Se sou Facebook m te kwaze l, pandan m t ap tcheke byen ta pou m wè ki moun k anlè. M pa t pran tan pou m te salye l, li fè m konnen l renmen m san l pa t konn ki moun mwen ye. M pa t konn sa pou m te fè, ant foli ak lanmou m pa t konn sa pou m te kwè. Sou mwen l fè tout efè, lè l di m sa l santi pou mwen an koute chè. Kòm li ensiste, nimewo tonbe. Lè li ban m yon foto, m te wo m tonbe. Pik pa m gentan sou pwofil li. Mwen m fè resipwòk la paske m te gentan twò feel li. Yeah, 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 yeah. Li fè, li fè, li fè, li pran ka mwen. Gèlè l te gon plan pou l bloke mwen. Lè li prèt konsa, li bloke m. Cheri fò w tande m, mizik sa gen fò w tande l. Ou se sèl fi k ka kontante m. Lè w fin koute l, tanpri kontakte m. Cheri fò w tande m, mizik sa gen fò w tande l. Cheri, an palan de sa, ou sonje lotrejou lè m te di w m ta pral nan makèt la, m t ap fè ti sòti a? Sa w konnen k pase? M rankontre avèk yon zanmi m ke nou te lekòl depi Ayiti ansanm. Li te pati kèk tan wi, men nou pa t janm pale, m pa t janm gen kontak li pou nou te konvèse. M kontre avè l. Ki zanmi sa? Zanmi gason? Zanmi fi. Petèt, kòm ou isi a lontan, petèt ou ka rekonèt li. Ki moun sa rele? Kate. Cheri, an palan de sa, ki Kate? On zanmi m, li on gran dam, li gen gran tay, li pa lèd, bèl ti, bèl dam li ye. Men li pa di w Li di m li gon pitit fi, pitit fi a m pa konn pou kisa, si se mennaj li li sòti l al jwenn, li sòti kite kay la, li menm ban m nimewo l, li di m men kote l rete, epi pou m ka rankontre avè l. Cheri, mwen m ap pale avè w rete tèt anba a. Cheri, tèt mwen ka fè mal wi. Pandan n ap pale a tèt mwen ap fè mal. M pa konprann. Tèt mwen ap fè mal. Pandan n ap pale a non tèt mwen ka fè mal cheri. Men depi tann dat tèt ou pa t ap fè w mal, m annik pale de kè. Men lè tèt yon moun ap fè l mal cheri, li pa janm mezire kilè l ap fè l mal non. Men se zanmi m li ye, ou se mari m, si w konn yon bagay de li, di m. Mwen m pa konn de moun, m pa konn de sa w pale. Moun sa m pa janm konnen l nan vil la non. Epi m wè w, depi lè m pale de li a, ou chanje. Sèlman tèt mwen k ap fè m mal, e pa mwen m genyen tèt mwen k ap fè m mal. Epi w di m cheri. Kòm ou di tèt ou ap fè w mal, nou pa p rete plis non. Ebyen ann ale pou w ka al repoze. Ebyen ok cheri. Cheri, an palan de sa, fò w t al wè kouzin ou an. Bon yo te mete m deyò cheri epi pou m al lakay li. Alicia te mèt mouri se pa pou mwen sa non, m pa pral lakay li non. Sa m pèdi lakay li. Cheri, tande sa m ap di w la. Nou pa gen dwa pran, ou pa gen dwa pran mal pou mal, tande. Li te fè yon bagay an mank de konpreyansyon, w ap wè jis kounye la, mari l la toujou ap pale de sa ansanm avè l. Li te fè yon bagay an mank konpreyansyon, kounye la se. Si m konnen m pa t vin nan machin nan non, si m konnen m pa t sòti ansanm avè w, si se te pawòl sa w t ap pran ansanm avè m, si m te konnen pawòl sa w t ap pran ansanm avè m. Men cheri, pou le moman Alicia te fè w mal, men kounye la m panse se byen w ap pran pou koze la. Si l pa t mete w deyò sa, petèt ou pa janm ka jwenn. Ah cheri, m sa ou tèlman konprann prèske chak enstan m sot avè w kounya. Chak enstan m tou sot ann pran lari. Men ou wè kiyès m ye tou. Dan mwen son bèl fanm, byen abiye, byen kanpe. Se yon moun ki nan gen nan menm tan, m sipoze pran lari avè l chak jou. Epi se nòmal. Kareman, m gon bèl madanm. Mwen fyè de mwen. M fyè de ou menm. Si w pa gen lòt tou, m ap wè w lè w nan lari. De ki lòt w ap pale m nan? Epi tou, mwen pa gon jou w mennen m sòti pou pa gon prensès m k ap ba w pwoblèm ansanm avè m. Ah, epi tou bon, ou konn mwen tou, vire tounen m ap toujou wè l tou, se fanm mwen li te ye, ou t ap janm wè l bò kot mwen konsa? Chak kote m ye l ap pran m konsa, ou pa t ap wè l. Ebyen, se madanm mwen. M pa ka ba w manti. Ou ka rete se madanm mwen. Se yon chans li ye pou mwen pwofite moun sa yo. Se tèt cho. Gade yon blag mesye. Se Robinson ki bay richès pou mwen pwofite moun sa yo. Men ke l ta di misye sa, mawozo pap janm kwè m. E pa manti vre non cheri sa w di a. Ebyen nou prale lakay li? Ebyen cheri mèsi paske w obeyi ansanm avè m. Jodi a nou pap ka al wè l non, m jis te pwopoze w sa ebyen. E nan semèn nan nou ap make yon lè, ou konprann, men sitou ou pa ka al wè moun nan san w pa avize l ke w ap vin lakay li, se yon prensip li ye. W ap di kouzen w nan sa anvan? Ya, m ap ekri kouzen w lan. Sinon, m pale avè l dirèk. Kounye la cheri, antoulèka cheri, kounye la ou avèk mari w, ou konprann sa m di w la, kounye a se yon fyète li ye pou ou, ou konprann. Li te la nan lari, li panse w t ap ret nan lari ebyen. Ou jwenn yon moun ke w renmen, ou ret ansanm avè l, cheri, e konsa, ou konprann, m ap eseye rele l, ou konprann. Bon, sa m di w la cheri, m ap eseye rele l epi n ap planifye pou pase. Fò n make, nou pa ka annik parèt lakay yo konsa, ou konprann, e pa lakay nou nou prale. Cheri, m bezwen rankontre yon moun. Mesye yo te vle pou mwen an. Kiyès? Rony, Rony. Cheri, kòman w ap fè pou rankontre avè l? Hein, m bezwen rankontre avè l paske l te di m konsa, lè l te wè m atè a, li panse m pa t ap jwenn yon moun ki pou te leve m atè a. Cheri, ban m di w, yo toujou konsa. Ou konn kijan Ayisyen ye? Ayisyen toujou ap pwofetize, ou konn sa moun ap pwofetize. Yo pa ta janm renmen wè byen pou ou. Cheri, ki misye fè rele w la? Bon, m ka rekonèt li wi menn. Sa ka, m ap pale avè w, èske m rele w frè a? Men gade derespektan misye. Non, m pa rele w, m wè dam nan, m rele dam nan, pa fè m tenten konsa la. Atansyon, atansyon. Ou pa kapab mache ak fanm mwen pou rele m, dayè ou ta sipoze mande m eskiz avan. Eskiz? Kareman. Ou pa mande w eskiz la. Kareman, mwen m ap mache ak fanm mwen baz pou rele l menn. Kiyès ou ye menn? Mesye, m te ka rive sou ou la. Kiyès ou ye? E devan pòt lakay nou ye la. Ay, donk, men nan lari m ye menn. M pa nan lakou la non menn. Ebyen, se sou sidewalk mwen ye la. Ok, m rele l, sa w ap di l? M rele l, se yon moun m rekonèt. Men sa w ap di l? Cheri, kiyès misye ye? Cheri, m pa di w lè m te di w m te sòti m t al fè ti mache a. M te rankontre a soumoun sa. Ki soumoun? Si m te soumoun m t ap avè w, m t ap mare w si m te soumoun. E atansyon, e la pa pale avè m papa, e atansyon, e atansyon. Gade misye, mesye. Yo m pa dakò nan pale di ak fanm mwen menm. Cheri, ou konn sa l te di m? Li di m anba pon pou m dòmi. Kòman w pa pon cheri? Bon kounya la w ap byen pase. Bon kounya pou m wè w. Ti dam lan, se avè l m ap pale, m p ap pale avè l. Se m pale avè w, frè? Non, atansyon, ou wè m ak madanm mwen, baz. San prensip. Silans. Kite m pale a mesye a kounye a. Se mari m li ye. Ou pa tande? Mari m. Mari w, kot bagay marye avè w la, e mari w la? E pa li gen pòtre. W ap misye ap met lè oswa mari w li ye? Mari m li ye. Bon, nou panse nou pran moun sou ma pou maka. Yo, ou pa ka wè madanm mwen m ap mache avè m atis. Yo, e se m pale avè w, frè a? Sa w fè ak sa? Se m ap pase, ou vle nou te gen sa? Non, kareman, m pa ka m avèk fanm mwen m ap mache, m ap relax. Cheri, pa pale, ou gentan wè sa se yon gwo soulye. Si m te gwo soulye m t ap mare w. Mari m? Cheri vire pou nou. Non, non, misye wè m, non, misye wè m deja, misye wè m deja, misye wè kiyès ki kanpe devan l. Ou wè sak la wi, ou wè sak la wi. Non, misye wè kiyès ki kanpe devan l. E pa gwo soulye non, m pa mele a gwo po. Ou pa t janm ka mare m. M pa bezwen w mwen menm, sa pou m fè w? On ti vlengen tankou w ou pa konprann ap mouri anba? Atansyon monchè, fò w son ti sexy. Cheri vye Ou wè ki jan de fanm mwen ye? Vye bouch wè pou mwen. Genlè pa gen e sexy li ye. Dayè mwen menm m pa menm fanm gwo boul vant Nou pa bay nan gagè. Yo sa w ap di a di l menn pou m ale menn. Sa m bay di a di l, men reyalite a. Sa k gen? Kot dam kot dam konn wè ansanm avèl, kot dam nan konn wè ansanm avèl. Ki dam konn wè ansanm avèl? Wi, misye. W ap veye w. Gade. Nou renmen, kòmsi la, wè w gentan wè mwen menm avèl la byen pase. E pa wè non, m gen dosye ni pou ou ni pou li. E ou menm se yon blòdè kantre w vin jwenn misye. Ki blòdè kantre la? Misye se avèk yon granmoun li ye, granmoun nan gen yon gwo ti demwazèl. E ti demwazèl avèk yon lòt blòdè, yon lòt ti blòdè ki rele Jarens. Sa e pawòl, sa e pawòl. Madanm ou pa t ap janm ka pran nan pawòl sa. Mari m se gason. Mwen pa la, se nòmal, m pa ka enpeche l fè tchuip li. Si yon granmoun pèdi dwa l, li vin sou do pye l, se nòmal. Tonnè kraze m yon nèg k ap touye w. Yon nèg k ap touye w. Nèg la. Ou pa kòmanse. Nèg la. Ou ka touye l? Shut up. M ap pale avè w. E ou ka touye l? Pale, pale. Nèg la depanse kòb. Yo baz, lè w pa madanm mwen, bese vokal ou. Nèg la depanse kòb li. Li vann machin li. Ou konn sa k pase? Sa yo pa enterese. Malpwòpte sa. Epi lè w wè m ap mari m, ban m bèl, ban m bèl vag, gwo po, gwo soulye. E gade, sèlman repete, repete sa w sot di a la, non stop. Non, misye, misye, m ap pale ak fanm mwen menn. Wè sa m di w la, misye, madanm mwen, ou konn manzè deja. Non, m ta lonje men pran misye. Misye pa, yo, m pa gen pwoblèm avè l, n ap pran l wi menn. Tande sa. Non, li te respekte. Ou mèt ale, ou pa bezwen. Misye rele fanm mwen. Se mwen, dayè se mwen pou misye mande eskiz mwen pou li fanm mwen. Ou mèt ale patnè. Gad fè lè ti fanm nan. M ap vini, m ap vini avè w, m ap vin jwenn ou lòt bò a patnè. Ou mèt ale, m ap vini. Kite sa. Kite sa. W ap mouri. Koz tout bagay sa yo rive wi. Ou toujou gon abitid w ap sòti, yon cheri w ap vini ou kite m pou kont mwen. Pa t kesyon, gen anpil fwa tou m konn di w pa sòti pou kont ou, ou di non w ap rive la la. Men non si w sòti se nòmal tou m gen dwa fè ti mache. Bon kounye a cheri, m p ap fè l ankò, m p ap fè l ankò, m p ap fè l ankò. Ebyen m panse nou te fin pale de bagay sa. Misye frekan anpil menn. Misye frekan anpil, misye ap mache avè w, misye ap rele w, oh cheri m pa l non. Ebyen ok cheri sa fini. Men an palan cheri. Sa gen. Pou di w te kapab. Men jan m wè w la la ou te ka batay avèk mouche gwo lestomak sa. E pa gwo nèg ki goumen cheri, teknik ki goumen, e pa gwo nèg ki goumen nan ale cheri. Mesye ale a sanble yon gwo po. Ah wè wè, e pa enkyete w, teknik ki goumen, e pa gwo nèg ki goumen. Sèl sa m ap fè an gran men m pa t ap ka fè anyen pou ou non. Non, ah pouki m ta bat misye la pouki. Enben ok. Solo, sa w gen avèk Non monchè, m wè ti mawozo sa a menm, misye ki rele Romeo a. Enhen misye. Bon m wè ti mawozo sa a menn ak ti fanm la, ti fanm yon ti fanm ka larichès menn. Ou wè menn ou bezwen antanke yon mawozo menn. Vann machin li, vann tout sa l posede, ou konprann, pou l antre yon fanm konsa menn, fanm lan just vini, fanm lan jwenn yon lòt nèg ti kouzen. Wè men sa son gwo mesaj menm pa m ap pase menn pou tout blòdè menn. Pa fè mesaj sa pase menm. Pa janm wè yon vye fanm ni sou Facebook kenpòt kote pou antre fanm nan non papa. Se reyalite ou pap jwenn la kounya la papa. An e fanm sa Robenson te jwenn mwen nan wout lè l te ap moutre m foto yo a. An misye moutre w foto tou? Hein ou konnen patnè a e Romero e bon zanmi m. Kounya la m pat vle moutre Robenson m te konn fi a, men m te konn fi a, m te konn e madanm misye depi Ayiti, madanm e Romero depi Ayiti ou pa konprann? Gadon tenten. An e misye, poukisa ou menm ou fè diskisyon an menm? Non monchè m ap manti fanm ap pase mwen e di fanm lan misye moutre fanm lan ke li ka banm kou menm. An men bon mesye ou konnen diskisyon pap mennen nil pa. Se yon senp bagay li ye. Bon m panse m vini, bon goumen an pa fèt, m byen kontan. M ta swete yon pwochèn fwa lè nou rankontre ankò sa pa ta bezwen rive jiske la menm. M gon ide. Robenson bezwen yon nèg ki pou travay pou li. E m konnen w bon nan domèn maji a. E m konnen m pa mal tou. Manzèl sipoze mouri. Pou respè. Manzè? Wi. M tap di si e patnè a m pa tap ka touye l paske m pa tap ka fè anyen paske Romero e bon zanmi m pa tap ka pral al touye Romero pou patnè a m pa konn kisa. Manzè sipoze mouri. Nèg depanse yon kòb, vann tout sa w genyen pou w antre yon fanm pou fanm nan pa vini jwenn. Pi gwo tenten wi man. Anben baz, kòm e pase m tap pase yon bagay m pral regle men map tou lage solo. Yon lòt fwa baz. Kay sa m ka vann kay sa wi menn bro. An e kay wa sa? Non m konn te anlè m te kay m te m te vann kay la. Se kay la min achte kay sa la min rete la. Ok pa gen cho baz. M vole. N ap pale m te gentan di Romeo m ap rive lakay li. Se yon sèvant mwen ti granmoun lan sa ou konnen. M gon sèvant. Sèvant ou k ap travay anndan la. Ki travay pou mwen la. An ben pa gen cho. Enben ok brother. M ap rive kay Romeo a. Enben ok men. Di misye lè l wè m nan lari met tèt li atè. Paske m ap fann tèt li ak bal. Li konn kiyès ki rele Solo a. Enben ok brother. Poze poze m relax mwen la. Jan bagay la ye a. Men m pral pale ak Robenson pou Robenson met pa met ponyèt nan mouda tonnè kraze m. Fati pa ka m pa ka pa manje l menm. Fò l mouri. Ya, fò ti fanm sa mouri kanmenm. Men mouchwa sa k ap manje l la. Bon, m rantre lakay la la a. Rantre lakay la pa bon pou mwen non. M anba, al tcheke nèg yo anba. M ap eseye rele Romero paske m te di misye m ap desann lakay li a. M pap ka desann ankò paske m pa bezwen fi a konn sa Romero ap pale avè m. Ban m rele misye pito. Yo Romero sa k gen la baz? An m te di w m ap desann lakay ou a, m pap ka desann ankò non patnè. Men m sou tèt lakay ou a la, ou mèt moute nan wout la m ba w machin nan patnè, w ap jwenn mwen kanpe la, m ap tann ou ok menn. Ebyen pa gen cho non. Respè wi baz. Ok patnè. Oh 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 misye Paul. Solo menn sa k pase konsa menn? Monchè m pa wè ditou non Solo menn sa k pase menn? Monchè nèg la menn son yon jan fache nan kòm la yon bagay se mwen ki la mwen ki kase djòl ti vakabon la. Kiyès nèg sa? Mari tande w pa sa w gen nan men. Monchè Monchè avan tou papa m te mal kèl te bezwen menn ou te wè misye menn ou pa wè misye non menn semèn nan non. Non m la m la m poze. Ou pa wè misye menn? M pa kèl poko kwaze. Men sa w gen nan men men sa w gen nan men. Kèl sa papa m tonbe menn nan douch la menn. Se daprè sa m tande sou rezo sosyo menn. Papa pantalon pyese menn. Ah monchè ou konnen menn depi w te gen fanm menn k ap okipe w menn. Sa pa fanm k ap okipe w jan sa pyese menn. Pa fanm k ap okipe w. Ah men ou konnen menn. Kounye la ou konnen depi m vin twò gra kounye la zip la rete la pou ouvè menn. Wi sa w gen nan ponyèt frè m pa nan zip la pou ouvè. Monchè m di w sa deja menn se ou menm m tonbe menn. Ban m reyalite a mwen se yon nèg ou konn kiyès ki rele Solo a. Wè sa k ap tonbe. Solo monchè ou se yon nèg menn tout nèg pè nan katye a menn. Fò a wi papa. A pa tande prensès si foute yon boutèy nan men. Monchè, kiyès ki ba w pawòl sa menm? Kiyès ki ba w pawòl la? Se sa k fè menn avan menn. Ay, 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 ban mwen. Se sa k fè m mande w èske w te wè Michael avan menn. Ou la fè byen kontan sa rive w. Monchè, te pale m monchè. Monchè, padon, monchè. Ya padon, w ap met jenou a. Monchè, si e pou sa Solo, monchè, m prè pou m mande w padon. Pase ou konn sa k fè m mande w padon? Pase m konn bouch ou la. Si gen 150 000 moun k ap viv nan katye sa la baz, m konnen nan segond la menn, depi w annik ouvè bouch ou la menn, tout moun ap konn bagay la. Monchè, mete w alèz menn, se prensès la menn ki wè m menn, ou konnen menn li pa ka jwenn yon nèg ki t ap okipe l jan m ap okipe l la. Men, monchè, aprè sa menn, lè m vin jwenn madanm mwen an papa, m wè m te mawozo anpil wi papa. Ou wè sa m te di w? Monchè, ou te gen rezon monchè. Bon toujou soti andedan w move. Fò fanm lan te ka fè w pase mizè sa yo avan pou jwenn fanm pa w la. Monchè, m dakò a sa men pandan se tan m ap di w sa men ou wè ti fanm nan la m pa gen anpil tan avè l, apèn si m gen 2, 3 mwa, m gentan achte machin nan monchè. Wi, wi, achte yon machin. Menm. Epi se sa k ta fin avè w menn, li menase avè l. Michael ki vann ou machin nan ankò? Bon e Michael ki gen monchè. Wi. M sezi menn. Sa w gen la? Enben w fè m sekrè. M pa fè w sekrè non, sof ke ou konnen Kate la, se ou k fè m sekrè. M te ka gen gwo pwoblèm avè w, ou konn poukisa? M te gen dwa rive lòt bò a, ou ta Kate m pa t konnen. Lè m rive ou konnen mennaj mwen e lòt bò a li ye. Si m rive m jwenn ou lòt bò a, m te gen dwa panse se pou mennaj mwen ou vin lòt bò a. Atansyon, bon, kilè sa manzè rele m, l ap pale avè m, li di m ke l ap chache pitit li a, li pa wè l. Li menm fè m konnen ke ou kwè se pa lakay, ou kwè se a mennaj li a ki dwe pran l ki pa t avè l. Monchè, m p ap rive jiske la. Ou konprann? M pa bezwen fin eksplike w tout bagay. M te jis bezwen konnen, men kòm jan bagay yo vin ye la, baz. Se swa w viv oubyen w mouri, jan m tande a. Kounye a ou menm w ap degaje w. Pa gen moun ki ka touye m, baz. Pa gen moun ki ka touye m. E ou konnen Romero, mwen m p ap tèlman rete tou non, patnè. Paske m te bezwen konnen diskisyon an poukisa l fèt, kòm ou gentan eksplike m, ou di m ou gen yon lòt fi. Kounya la baz, swa w viv oubyen w mouri, kòm ou di pa gen moun ki ka touye m. Pa gen moun ki ka touye m, baz. Mwen menm patnè a, Solo gentan di m pou m te mennen l yon kote bagay li konn fè afè gangan l byen, mwen menm ou konnen m travay tou. Misye te mande pou m touye w. E mwen k di m pa ka touye w paske e zanmi m ou ye. Ankò la misye chache yon zanmi m pou la touye m. Ah, fò m mache pran misye tou li menm. Ben, Romero menn, m p ap ka twò rete non patnè. Paske m te rele w e pou sa m rele w menm pou m te fini, pou m te mande w kòman sa ye bon. M vin wè bagay yo yon ti jan biza. An palan de sa, awa m pa pale m de Landy, kot Landy? Paske m rive lakay Kate la m pa wè l. M ap gentan pale w de sa baz. Se bay fanm nan pa pou te nève. Wè sa k rive w la? Li te rive m nan tan pase m. Sa fè nan moman kounya m pa gen fanm. Monchè, pa sèl mwen menm avè w sa rive non, sa rive plizyè nèg. Wè fanm, fanm toujou gon pwoblèm tout lè nèg ap okipe yo byen. Pandan w ap okipe l la, li gentan wè ke ou pa t nèg pou li a, akòz ke kèlke bagay ou pran nan men l. Wè ou menm k ap viv nan peyi etranje, men reyalite dyaspora, ou menm k ap viv nan peyi etranje, ou dèfwa ou konn pa voye kòb pou manman w, ou pa voye kòb pou pitit ou. W ap okipe vakabon nou baz. Kòb pou voye bay fanmi. Non, sa pa fanm non, sa pa fanm non, pou okipe vakabon. Non, manman pou la zèpon. Li menm, oh, apa w ri. Bon, kounye a m ap pale avè w, monchè. Manman pou la zèpon sa papa, pou la fon yo, papa. Li pa wè anyen de sa l ap fè, se pran w, imilye w, kraze w. Baz, san koupe pawòl ou baz, ou wè depi ou wè m ap resèsi, ou wè kounye a m kòmanse gra, menm kòb m pa gen m achte yon pantalon met sou mwen non men. Ou wè manzè nan moman sa la, li pral wè, li pral wè, li pral wè pwoblèm nan nan moman wi. Monchè m pa, m a gentan pale w de Landy. Pou moman la m pa gen ase de tan paske dyalòg yo anpil. M p ap gen ase de tan e sa k fè m pa t vle rive lakay ou a, m pa t vle madanm ou konnen. Bon wè kounye a bon si e lakay ou m t ale kounye a ou ta pral di m ou te gen yon lòt fanm. E patnè a gentan di, Solo gentan di ou gen yon lòt fanm. Wi, i konnen m pa gen lòt fanm, m sezi. Ah bon, e sa m di la. Anben patnè, n ap pale ankò. Men pa gen pwoblèm non, men n ap kwaze, m pa rete. Mwen t ale men m ap fè wout mwen. Anben degaje w non. Men lakay la menm. Anben pa gen cho non. Ok patnè. Lòt jou la li. Oh Solo, pandan se tan w ap pale a la menn, ou wè sa k pase menn, men ap fè mal menn. M byen kontan pou ou. M byen kontan, se anbilans ou ki vin chache m atè a menn. Ou m byen kontan pou ou, men m byen kontan pou ou. Atan, atan. Lè n t ap pale avè w la ou pa t janm vle kwè m. M kwè menm yon ti djòb ou sot fè, li pran kòb la nan men w. M pa ka pale pou w ap pale ankò tou monchè. Kite m fin pale. Kite m fin pale. Ou pa bezwen repete m sa ankò. M gentan konnen l gentan konnen. Tann, tann, m ap di w yon bagay. Wè ti fanm sa w ansanm avè l kounye a? Bay love. Se fanm pa w la. Pase lè w t avèk prensès la ou te panse se yon fanm ke la pa t ap ou pa t ap janm gen lavi. Non men baz, ou konn sa l ye? Se sa yo rele reyalite dyaspora. Lè w wè fanm nan gwo mouda men, ah fanm sa m pral kraze menm baz, ou fè erè baz. Ebyen pafra, ou mouri baz. Ou konn rankontre yon fanm sou Facebook, ou konn se pi bon fanm ou gen nan men w. Poutan baz. Ou bay tout vi w. Men jis apre ou pral wè kisa k rele reyalite. M sonje sa te rive w yon lè papa. Mwen menm sa poko janm rive m solo wi. Non monchè pa pa rive sou dosye sa. Cause tchaw tchaw man. Anben pa gen pwoblèm non men. Pa vini. Monchè yon fèk telefòn ki nan menw, m jwenn moun yo, m tchwe tèt ap rele w, yo chita nan kwen an lòt bò a, y ap fè lanmou. M pa ra jwenn ou menm. Yon fèk telefòn ki nan menw monchè. E pa bon l pa bon non, dèfwa telefòn nan fè menm pa wè sa. E m ka ba w bagay la la. Mwen fè pa ban mwen l nan tchou. M gentan fè sèvis pou ou la wi. A kondisyon, ou konn sa m ap di w? Sa l ye la ankò? Tande ban m di w, ou menm konn kote w rete w menm. Pa jwe non, pa nan jwèt non pa. Ou pa jwe epi fanm nan jwenn yon lòt nèg. Ou pa jwe konsa epi yon lòt nèg fanm nan jwe fè eksperyans. Al wè avè m tande tchou. Ban m kòb mwen non menm. Kate te di m l ap vini la jodi a, ban m eseye rele l pou m konnen. Si se pou m sòti rankontre l oubyen m konn sa pou m fè. Alo Kate. Alo cheri m nan, kòman w ye? M pa pli mal non madanm, e ou menm? Mwen la wi, m pa tande w menm. Mwen la ou konnen, m poze m. Sa w fè menm madanm? Anben ok, gade lè a. vin la jodi a, m jis rele w pou m konnen ki kote w ye, si se pou m sòti pou m rankontre w. Ah ok, pa manti vre non, m te di w m ap vin lakay ou jodi a, m te gentan bliye wi. Anben m al bò makèt lan Kayita, ou konn Kayita? Wi m konnen l, depi w la ou mèt ret tann mwen la epi m ap sòti vin chèche w. Ok, m ap tann ou devan, ou mèt sòti. Ebyen ok. Met san sou li sou ou wi. Ou sur? Ah monchè, sa w ap fè la monchè? Ah, pa gen pwoblèm non. Hey, hey, a kondisyon ou ban m sèvis. M ap ba w sèvis monchè. Kòman w ye cheri? M anfòm wi. Sa w gen yon bèl konsa? Ah ki bò sa pitit? Vire ban m wè non cheri. Mezanmi fi a limen wi. Ebyen ann ale non cheri kòm solèy la cho. Ann ale, ann ale, ann ale. Kòman w ye manmi? Ebyen w konnen madanm nou la. Ah a kondisyon ou wè m pèdi yon premye kòb deja. Sa vle di ou pa la avè m ou fè m santi w ap fè m jwenn yon, w ap fè m jwenn yon rezilta. Sa vle di afè Romero, Scalia, fò m jwenn yon solisyon. Bon, m deja di w sa, ou fè twòp pale anpil la. M di w ki randevou m ap pran. M te di w m ap rankontre avè w nan restoran, m pral rele l pou m chanje plan. Sèlman lajan m deyò wi. Ki lajan w ap pale m la monchè? M konn lajan w deyò. Poze w tchou. Depi w ranse la m remèt ou l la. Non, pa, non, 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 ok, pa gen pwoblèm. Pa gen riske, pa gen riske la, pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm. Antoulèka, e. M ap fè w Men kòman n ap fè sa menm? Kòm m wè w peye m la, ou vle m eklate tèt manzè vre? E ou k ap ban m sèvis. Non, si w vle m bite manzè vre, si w vle m eklate. Kòman w fè p ap la? Mwen k pral touye tou de pou ou, m pral nan lanfè pou kont mwen? Non, pa gen pwoblèm non. Enben, di l l ap plis wi. Te ban m 500 dola kounye a, men si m touye yon moun kounye a, ou konnen lajan. Tèt frèt, m mèt fin ban m sèvis epi ba. Wi, n ap negosye. Pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm non. Wè sa. Kite telefòn ou an plas monchè. Tèt frèt, sa k lanmou nan sa se tòkèt la, ban m sèvis epi w ap re ba yo. Enben pa gen pwoblèm non. Ok baz, tèt frèt. Enben ale non. An dale gwo gonm nan non. Gad on tenten. M ta pral tchwe moun pou misye pou 500 dola. Misye fou menn. Yo tchwe moun kounye a pou 500 dola. Ala kòd ou de papa. Wap ap fè bagay gravyè sa la menm non bòs. Oh misye fou wi menn. E ou prèske rive wi madanm, men kay la, men kay la, kay pou ou. Oh, santi m la madanm.